E la pou misye vire monchè. E imaj la wi. La pou l bay do l. Non. Non. Talè, talè, talè. Poukisa n ap avanse a mesye? Poukisa avanse? Mesye, distans sosyal mesye. Kèlkeswa kote nou ye, kamera ap wè nou. Kèlkeswa kote nou ye, kamera ap wè nou. Pran ti son iPhone nan monchè. Men fò l ta retire kach nen an wi. Retire mikwo a, pran ti son iPhone, pran ti mikwo iPhone nan. Jodi a. Ok. Lage, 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 lage. Kòman li ta retire kach nen an? Mèsi. Pou son an ka bon retire kach nen an. Hein? Retire kach nen an. Oh, m ap retire l. Mwen ale. Jodi a. Mwen ale. Jodi a, nou envite laprès pale, ekrit e televize pou n derape yon gwo aktivite nan zòn metwopolitèn nan. Non sèlman nou pitit Desalin, nou pral mete plizyè sant pou konbat kowonaviris la nan tout peyi an, men an menm tan tou, nou pral aspèje tout kote popilasyon an ap frekante yo, lopital yo, pòs polis yo, mache piblik yo, gwo magazen yo, answit devan radyo, devan televizyon yo, kote ki gen estasyon bis yo, nou pral aspèje tout kote sa yo. Nou p ap itilize ni klowòks, ni lòt eleman, nou pral itilize yon pwodui ki vrèman enpòtan, ki se safi. Nan ka sa a, pa rapò pwoblèm mwen menm pèsonèlman ke m genyen, yè swa, moun antre lakay madanm mwen, yo tiye yon bòfrè m ki responsab tout bagay pou mwen, pou fanmi nan. Gen youn nan frè l ankò ki te lakay la, jiskaprezan nou poko wè l. E te gen yon kouzen l lakay lan tou ki pran bal, li nan lopital Milo a. Pa konsekan, atak sa yo, sa pa ka entimide nou. E nou fè alizyon tou a sa k pase Milo, legliz katolik Milo, yon gwo moniman pou peyi an. M ap fin pale la a, m p ap fè pakou yo, m pral rantre nan Nò rapid pou m al wè fanmiy yo e pou m al konnen sa k pase egzakteman. Nou poko akize pèsonn moun. Men, sa pa di pou otan, atak n ap resevwa la yo, pou nou abandone peyi an, pou nou abandone pèp ayisyen an. Ke bon tan, ke move tan, malgre gen difikilte, n ap la. E sa k fè m te pase vin salye moun sa yo, ke nou ba yo kas pou yo mete nan tèt yo, nou ba yo kach nen, nou ba yo jilè, nou ba yo linèt pou yo mete nan zye yo, nou ba yo ponp pou y al aspèje yon seri de kote, e nou mete yon dizèn pikòp a la dispozisyon yo pou yo ka fè deplasman. Nou pran plizyè machin dlo tou, nou mete deyò a pou n lage pwodui an ladan l, e se dlo sa yo pral itilize pou aspèje yon pakèt kote. M te di avan aktivite an derape, nou te envite laprès pale ekri e televize pou n te vin di yo pitit Desalin pa ka lage peyi an paske Leta pa pran responsablite l. Aksyon nou yo, nou vle yo depase Leta. Aksyon nou yo, nou vle montre se pa aksyon politik, men se aksyon sitwayèn pou n fè solidarite nou avèk pèp ayisyen an. Kòm gen yon medsen nan Pitit Desalin ki travay sou koze sa a, m pral ba l yon ti tan pou l pale, pou l di nou egzakteman poukisa n ap fè gwo aktivite sa a, paske sa pa domèn pa m, nou, se enfliyans nou ka jwe pou n jwenn materyèl, pou n chèche lokal, oubyen si n pa gen lokal, pou n mete yon lokal kanpe, pou n ede sitwayen yo. Nan sant Milo a, nou pa pale de sa, gen plizyè moun ke nou gentan trete nan Milo. E gon dènye moun ki la Milo, ki soti lakay yon prezidan, m pa bezwen di ki prezidan. Sa vle di, se yon travay nou ofri tout moun, e m te deja di sa, nou pa bezwen konnen si se Aristide, si se Akra, nou pa bezwen konnen si se Boulos, nou pa bezwen konnen si se Apèn, si se Martelly, si se Lamothe, se Jovenel. Tout moun ki gen pwoblèm, nou vle akonpaye yo nan moman an. Se sa k fè, nou, nou pa Leta, men nou pa t ka abandone pèp ayisyen an nan moman difisil nou ye la a. Pèp ayisyen, m te vle sèlman vle pale avèk nou jodi an, e m pral abandone aktivite sa yo, m pral antre nan Nò rapid, paske yo frape m nan kè. M pa ka di ki moun, m pa akize moun, men yo frape nou nan kè. Men m te deja konnen gen de wout depi w pran, w ap peye sa chè. Kèlkanswa moun mouri, kèlkanswa nou viktim, diskou a gentan fè wout li, pa gen moun ki ka kanpe l ankò. Se libète ekonomik n ap chèche, se delivrans peyi a n ap chèche, se entegrite n ap defann, se otodetèminasyon n ap chèche. Pawòl sa yo lè n t ap pale yo gen moun ki pa t kontan. Jodi a nou wè, men nou malad, nou viktim. Moun ki kwè depi yo malad yo te ka kouri pran avyon, yo pa kapab. E sa k fè nou di tout moun, peyi a se pou nou. Fè solidarite pou n kapab mennen peyi an e an menm tan pou n konbat kowonaviris lan nan moman sa a. Laprès pale ke se degize. Konbyen moun nou mobilize? Konbyen jou l ap dire? E nou mobilize 200 moun, 200 jèn fanm ak gason ki gen jilè sa yo, ki gen tout materyèl sa yo ki sou mwen an. Nou prale aspèje anba lavil lan, aprè nou pral Petyonvil e n ap desann Dèlma jodi an, 3 kote. Jedi, n ap Kwadèboukè, n ap twouve nou tou nan zòn Taba. Vandredi, Tomazo tou, vandredi, nou prale Kafou, Mayani, Leyogàn. Aprè nou pral voye materyèl tou Site Solèy. E aprè, nou pral voye materyèl nan tout depatman yo, nan 10 depatman peyi an. Se yon fason pou n kapab, tout kote popilasyon ap frekante, nou pral aspèje yo, netwaye yo, dezenfekte yo. Se yon fòm de prevantiv n ap fè pou n kapab evite plis dega. E nou konnen tou, Leta, se li ki mèt kesyon an. Men menm si Leta abandone nou, Moyiz Janchal, nou pa ka abandone pèp ayisyen an nan moman difisil nou ye la jodi a. Mèsi tout moun, volontèman palan, nou poko konnen. Non, zòn metwopolitèn nan pran 3 jou, men apre sa n ap nan tout peyi an. Kote n jwenn materyèl yo, senatè? Kiyès? Materyèl yo, kote nou jwenn yo? Bon, gen yon moun ki mande kote nou jwenn materyèl yo. Materyèl nou mete nan sant yo. Ou wè, se pa nenpòt ki materyèl. Materyèl ki modèn, materyèl kabann modèn, vantilatè. Bon, lè m t ap pale de vantilatè menm, se yon fòm, se yon materyèl lè moun nan pa ka respire pou yo itilize pou li. Gon ansyen senatè k ale Valerio Canez, li tande m ap pale de vantilatè, l achte 20 vantilatè lakay Valerio Canez pou van. Li pa konprann sa podyab. Nou, lè nou di sa, W ap pale de kiyès? M p ap nonmen non moun. Materyèl sa yo, se materyèl ke nou resevwa, men nou pa vle bay sous nou. Oke? O moman opòten, n ap di, èske se yon peyi ki ban nou yo? Èske se yon moun? Men annatandan, li revyen nou de dwa pou n poko pale de sa. Mèsi laprès pale ki te televize. N ap ba Doktè Gracia. Aprè, gen Mireille ki pral fè yon ti pale avèk nou. Sipriz. salye laprès pou akonpayman l ap bay popilasyon an nan kad.